ap salye tout fanatik Super Loto maten an la ki se 27 avril 2023. Nòmalman nou kapab wè nou ke m pa prezan chak jou, m pa disponib pou m fè tablo chak jou. Ebyen, gen rezon pou sa. Paske pa bliye m toujou di nou sa nan moman ke bòlèt la ap tire nan sans ki pa an favè nou, ebyen nou pap jwenn mwen chak jou. Pa bliye m se grenn nèg ki konn rete m ap fè 2 mwa m ap bay lo maten e swa. Se grenn nèg ki konn ap bay lo maten e swa pandan 2 mwa, kif kif, san rate yon tiraj, ebyen, si ke nou wè nan moman an la ke m pa lage chak jou, ebyen, gen rezon pou sa. Ebyen, pou maten an la, ki se 27 avril 2023, nòmalman, m pral voye n al pran chans nou. M pral voye n al pran chans nou pou n kapab fè kòb nou maten an la. M panse ke se konfime, fòk nou fè kòb maten an la, pa gen manti nan sa. Ebyen, kòman m pral voye n al pran chans nou? Pa bliye ke n ap gade la a, nan tiraj ki fèt yè a, kote Florida jwe 900 nan maten, 07 37, e nan aswè yo jwe 0 29 58 64. Padon. E pou New York ki jwe 864 2 0 44 e nan aswè ki jwe 696 24 80. Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl sa, se sèl fason ke w kapab ede nou, se abòne, abòne, like, pataje videyo a pou nou zanmi m. Pataje videyo a sou gwoup WhatsApp, pataje l sou gwoup Facebook, pataje l sou Twitter, sou Instagram, pataje l sou TikTok, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. M panse se sèl fason ke w kapab ankouraje nou avèk travay ke n ap fè a. Lè w pataje videyo a, pa kèlke zanmi oubyen nan kèlke gwoup, ebyen moun ki jwenn videyo sa repataje l, ebyen fanmi an ap grandi konsa. Ok, ann avanse pou n fè sa n ap fè a. Florida, New York. Nou pral ba yon kalkil la, yon bèl kalkil. Maten an la, gen posibilite pou n fè kòb. Pa bliye nou kontwole bòlèt pou Florida. Florida. Florida e New York. Florida e New York. Se pou 2 tiraj sa yo nou kontwole bòlèt, Florida epi New York. Wi. Nou pa nan 3 4 tiraj zanmi m e nou pa nan 10 15 boul tou. E nou ba w boul ou kapab jwe epi ou kapab fè kòb. Pa bliye lè w ap jwe 10 boul nan 10 tiraj, ebyen zanmi m, menm lè w ta fè yon ti kòb ou pèdi. Menm lè w ta fè 2 lo ou pèdi m pa bezwen di w. Si se pa yon loto 3 oubyen yon maryaj ou fè, menm lè w fè 2 lo ou pèdi paske w ap jwe 10 boul nan 10 tiraj. Glaces. Padon. Ebyen, pou Florida ki jwe 0 e 29 58 64. M panse ke 03 se yon trè bèl opsyon pou Florida, men nou pa gen 03 nan kalkil nou. Paske lè w pran 29 ou kole avèk 58 ki ta sipoze ba ou 03. Men nou pa gen 03 30 nan kalkil nou. Nou oblije pa vini avèk li. Ann ba w sa ke nou genyen an. Nou gen premye grenn konminezon nou, se grenn boul ke nou genyen maten an la ki pi pwisan. Se grenn boul nou genyen, si gen bòlèt maten an la, li pa ka pa tonbe. Jwe l ak rivè pou nou silvouplè, ki se 79. Men manman penmba. Grenn boul ke nou genyen maten an la ki pi pwisan. Ou menm ki gen posiblite pou jwe yon grenn boul zanmi m, ou mèt met kòb sou grenn boul sa. Maten an la zanmi m, pa gen wout pa bwa. E si ou pa ta wè boul sa, ebyen pita zanmi m, ou pa bezwen tann Sipè wa Loto. Al met boul sa nan fich ou. Paske grenn boul sa p ap pase jounen an la pou l pa tonbe. Men ni. Grenn boul sa pa ka pase jounen an pou l pa tonbe. Konfime, grenn boul sa pa ka pase jounen an pou l pa tonbe. E nou gen dezyèm grenn konminezon nou ki se 19. Poukisa m jwe avèk 19? M ta dwe jwe avèk 14 pito. Men, n ap kontwole bòlèt New York, Florida. La, yo ba ou 2 0, 0 7, 37. Tou lè 3 boul sa yo gen posibilite pou yo ta ba w 19 dèyè yo. E y al ba ou 58, 58, ki fè twazyèm lo. Pa bliye lè y ap fè chenn nan, se 2 0, 70, 58 epi 19. Sa vle di rete 19 kòm boul ki ta sipoze tonbe. E la, ou wè ke yo ban nou imaj 19 ki se 64 ki fè twazyèm lo nan Florida e pou New York ki fè premye lo. E lè w al pran 96 ki se sekans 19, m pa jwe avèk 14 pou ki rezon? Se paske m wè 14 tonbe twòp nan bòlèt la e nou pa jwenn 14 nan kontwòl nou tou, nou jwenn 19. Sa vle di 19 sa a n ap di l byenvini pou maten an la pou tiraj New York oubyen Florida k ap deklannche sòti nan panye a pou l tonbe pou n fè kòb. Èske nou konprann? Ebyen, 2 grenn boul sa yo, se 2 bèl grenn boul, se 2 grenn boul ki ta sipoze tonbe. Se 2 bèl grenn boul ki ta sipoze tonbe. Ok? E nou genyen twazyèm grenn konbinezon nou ki se 65. Grenn boul kraze bank wi silvouplè. 65. E twazyèm grenn konbinezon nou ki se 51. Men ni. 65 51. Ou kapab veye loupin de 65 ki se 95. Ou kapab kore grenn boul sa. Kore l. Kore. 95 e loupin de 51 ki se 21. Sa vle di 2 grenn boul sa yo ou kapab kore yo. Pou ke ou pa fè erè sa menm, ou kapab kore 2 grenn boul sa yo. Men boul la se 65 51. Sa vle di ou kapab kore 95 21 ki se 2 bèl grenn konminezon. Ki se e loupin 65 ki se 95 e loupin 251 ki se 21 ou kapab kore yo. Men ou menm ki gen posiblite zanmi m pou jwe yon grenn boul sèlman, m konseye w met grenn boul sa nan fich ou. Men ni. Ou menm ki gen posiblite pou jwe yon grenn boul sèlman, e li menm sa. Maten an la, nou panse ke pap gen wout pa bwa pou grenn boul sa. Pap gen wout pa bwa. Se konfime grenn boul sa sipoze desann. E se si ke l kapab fè dekabès nan bòlèt la. Atansyon. E pou loto 3 zanmi m, n ap fè l konsa, 2 79 179 e n ap pran 251 265. Sa se loto 3 ke m pote pou nou. A di m tèlman kwè nan grenn boul sa ke l pa ka pa tonbe maten an. Nou kapab wè m fè 2, m ba l 2 tèt loto. 279 179. Jwe la revè pou nou silvouplè zanmi m. Grenn boul sa, mete revè ladan l. Èske w konprann? Paske grenn boul sa zanmi m, pou maten an la, pa gen manti nan sa. Grenn boul sa gen twòp reta sou li zanmi m. E pou yo vin banm 96 24 80 pou yo pa tou deklannche grenn boul sa non. Fòk pa ta gen bòlèt ditou ditou zanmi m. Pou grenn boul sa pa deklannche. E jodi a ki se 27. E yè nou kapab wè yè swa yo ban nou 29. E yo te gentan ban nou 72, yo te gentan ban nou 27 deja. Sa vle di lè w ap fè chèn nan zanmi m, rete sèlman 79 kòm boul ki sipoze deklannche. Nan tout sans. Grenn boul sa, se grenn boul ki rete k pi pwisan nan lotri a. 79. Se grenn boul ki rete k pi pwisan. Pa bliye nou gon pil metòd k ap mache, ki toujou ap frape malgre ou wè nou pa lage, men metòd nou yo toujou bay yon lo oubyen 2 lo prèske chak jou zanmi m. Èske w konprann? E pa bliye yo te ban nou 90, yo ban nou 54, rete 79. E yo vin ban 96, 24, 80, 79. Sa vle di boul sa, pa gen manti ladan l, pa gen wout pa bwa. Boul sa sipoze deklannche zanmi m. San manti, boul sa sipoze deklannche zanmi m. Sof ke m pa ta renmen yo ban nou 47 sèlman. 47 la, se yon trè bèl konbinezon. 24 pa 80 yo ban la. Pa bliye. E pou maryaj zanmi m, men kòman n ap fè maryaj yo. N ap pran 51 pa 65 kòm premye grenn konbinezon, kòm premye grenn maryaj. E n ap pran 79. N ap pran 79 pa 65. Se grenn boul sa zanmi m, l ap tonbe. E m ta renmen akonpanye l ak yon boul pou n fè kòb jodi an la. 79 pa 51. 79 pa 19. 79 pa 19. E n ap pran 79 ankò. Pwobabilite k ap chèche zanmi m. 79 pa 79. Kore maryaj sa tou. 79 pa 79. 79 pa 79. Kore grenn maryaj sa tou zanmi m. Pa bliye zanmi m, nou se Super Wa Loto, nou toujou la pou n chèche pwobabilite pote pou ou zanmi m. E jodi an la ki se 27 avril, ebyen grenn boul ke nou genyen pou maten an la ki ta sipoze fè koze, nou di w sa deja, men ni, grenn boul sa pa ta sipoze dòmi deyò. Depi nèg yo ap jwe bòlèt zanmi m, grenn boul sa se grenn boul ke nou genyen maten an la ki pral fè lapli ele botan nan tiraj New York oubyen Florida. Atansyon. Se grenn boul sa nou genyen ki kapab fè lapli ele botan nan tiraj New York oubyen Florida. Ebyen zanmi m, se la n ap kanpe ansanm avèk ou. Avan nou ba w yon ti zoom, n ap di w sa, pa bliye zanmi m, ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, abòne avèk chanèl la, like videyo a, pataje videyo a pou nou zanmi m, pataje l sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook, pataje l tout kote zanmi m, se sèl fason ke w kapab ede n avèk travay ke n ap fè a. Se konfime, se konfime zanmi m, maten an la n ap frape yo trè fò. Ebyen, n ap ba w yon ti zoom pou kapab wè travay ke n ap fè a zanmi m. Pa bliye Super Wa Loto zanmi m, se youn nan nèg ki pozitif nan sa ke l ap fè. M pa la pou m devye pyès moun, m pa la pou m fè pyès moun gaspiye kòb. M toujou la pou m ede nou chèche posiblite pou nou fè kòb. Ok. Pa bliye jodi an ki se 27. Ebyen, se la nou kanpe ansanm avèk ou zanmi m. N ap di tout moun, jwe ak konfyans, se te zanmi pa w la, Super Wa Loto. N ap wè pita nan yon lòt videyo k ap gen yon grenn boul sèlman. Sa pral depan de jan ke tiraj la ap fèt maten an la. Ebyen, pou sware a, n ap pote yon grenn boul pou ou zanmi m, pou kapab ogmante fich ou pou fè kòb.